Mwen fè yon miz an kontèks pou tout moun ki prete zòrèy yo pou maten an de la musique de Wendyy. Li ekstrèmeman enpòtan, poukisa? Paske m twouve ke gen anpil moun ki pa rive sezi ak konprann esans mizik ke yo rele rap la. E anpil fwa, nan yon apwòch konparativ, souvan ki tache d'inyorans, ki mennen yo a pwodui, m pa ka kalifye de refleksyon, men de kòmantè ki vrèman destriktè. E sa pèmèt tou gon gwoup moun ki pran plezi nan konstwi yon seri de naratif m kalifye ki trè toksik pou rap ayisyen an, paske se de moun ki genyen kanmenm yon sètèn enfliyans. Les dés sont jetés et je vais dire les termes. Anfèt, rap kòm mizik, li gen esans li, li gen baz li, li gen kòd li, li gen langaj li. Sa vle di kisa? Sa vle di, yon tèks rap, ou pa ka pran plezi nan analize l de fason literal nan yon demach klasik de teknik pwezi klasik. Lè w ap analize yon tèks rap, fòk ou kapab pran le swen dabò pou w kapab rive sezi ak konprann inivè rapè a enskri l ladan l lan. Se sa k pral pèmèt ke w konprann pi byen demach li. Men tou, fò w al gade ki kòd ki enplemante yo ak rap. Sa li enpòtan, paske souvan, m konn remake gen de moun ki ap analize de tèks rap, men ki analize l tankou yo t ap analize yon pwezi klasik, men non ditou pa. Se pa menm bagay paske rap li genyen de teknik ekriti ki pwòp a li menm. E se de teknik ekriti ki tounen e ki konstitiye bastyon mizik sa a. Tout sa a se pou m kapab rive nan mizik Wendyy. Wendyy kòm rapè ki deja genyen 15 lane aktif pa bò isit nan pwodui, avèk plizyè pwojè, albòm, EP, mixtape, etc. Misye pandan 15 lane sa a, li konstwi yon karyè ki chita sou yon modèl mizik, sa vle di inivè li, e menm chan leksikal li menm ki ankre nan egosantrik. E se sa k fè, dèldepa, anpil moun te tante nan yon apwòch konparativ wè G-Bobby anndan misye. Se paske G-Bobby, se pa vrèman lui qui a été le premier à le faire, men se te youn nan moun ki te vrèman à la perfection nan demach sa oubyen nan fòm de rap sa. Yon rap ki tounen sou li menm e yon rap ki pa sispann nan lirism lan pale de li. Bon, rap kòm mizik se lirism tou, se l'expression du moi. Sa vin fè Wendyy kòm jèn rapè a lepòk ki parèt nan kòmansman ane 2010 pral kalke nan inivè sa ke G-Bobby li menm te deja apwofondi. E depi lò, misye pa janm sòti ladan l. Sa, li dwe klè nan tèt tout moun ki ap tande mizik, espesyalman tout moun ki ap tande Wendyy. Se ekstrèmeman enpòtan. Poukisa? Paske sa a, se sa nou kapab rele anprent atis lan. Oubyen, si m ta vle itilize yon langaj ki lye avèk hip-hop, nou kapab di se tag li. Donk, Wendyy, nan mizik li, se yon moun ki nan yon sòt dagresivite, nan yon rap hardcore, e nan yon rap ki chita sou li menm, otou de li menm e avèk li menm. Se pa an 2025, m panse misye ta va chanje sa. Sa n dwe sezi ak konprann tou, petèt pou sila ki genyen ti konpreyansyon ti jan lan. Se ke yon atis, sitou si li nan yon demach mainstream, sètadi pou li kapab rive touche yon gran piblik, li oblije anpil fwa nan pwojè l kreye divèsite. Divèsite mizikal sa yo, swa atravè de son oubyen atravè sa l ap di, li kapab ale vè d'autres horizons. Men pa kont, si toutfwa l ap konstwi karyè, l ap toujou rete nan sa ki fè esans li an, nan sa ki konstwi l lan. Se yon fason pou m di aklè ke Wendyy, wi, fè de mizik ki pa chita sou li, men hey, dans l'ensemble, mizik Wendyy se de l'égocentrisme. E se sa ki konstitiye inivè mizikal li. Tout sa, se pou m di kisa? Se pou m di avèk de moun ki gen de kòmantè asid nan rive fè konprann se menm bagay yo. Men, bien sûr ke se menm bagay yo. Si m anvi fè nou pi byen konprann, m ta va rive pran egzanp Diòzi. M ta va mande n si Diòzi an 2025 sòti yon albòm, kisa w panse li pral di nan albòm nan? Ki chan leksikal ou panse ke l pral itilize? Ki inivè ou panse ke l pral anplwaye, ke l pral ramne sou li? Kendrick Lamar, menm si nan debi li, anpil moun te wè li kòm yon rapè, entre parenthèses, underground, nan sa l ap spit, paske il était très fort. Men par contre, Kendrick Lamar, menm en étant un rappeur mainstream aujourd'hui, li pa janm pèdi nan idantite l. E idantite, orijinalite, se de mo kle ki dwe konstwi yon atis, spesyalman yon rapè. Ou kapab pran egzanp kèlkeswa rapè ke w vle a. Kit li se yon rapè ki itilize yon flow chantan à la manière de Drake ou Travis Scott, kit li se yon rapè ki pi hardcore à la manière de 50 Cent, pou m site moun ki pi koni yo pou nou anfèt, à la manière de 50 Cent, oubyen, an n di ki pi streets toujou, Jadakiss, w ap wè se yon ansanm de moun ki gen des années de carrière, men ki pa janm, menm pou yon fwa, sòti nan inivè esansyèl yo a. Sa vle di, nan asiz yo a. La, se lè moun nan ap konstwi karyè. E se poutèt sa, m pa janm rate pyès okazyon pou m denonse e pou m krache sou tout atis jounen jodi a ki enskri yo nan yon lojik de kaka tout bèt, nan lide pou kapab satisfè yon klik moun, pou fè yo konprann ke gon modèl mizik yo dwe fè pou yo mennen oubyen fè lajan. Mwen, m toujou di sa, sa se yon naratif non sèlman ki byeze, men m twouve ki trè mechan. Bon, brèf, m pa anvi antre nan sa. Mentnan, ankò yon fwa, les termes sont dits. Ann rantre nan mizik lan. Come back, Wendyy. Men sa, Wendyy voye nou nan Since Days. Sila ki te demare avè l nan koumansman yo, e se yo menm k ap pi vit retwouve yo nan Wendyy sa. E Wendyy sa, se pa yon Wendyy mainstream. Ça, il faut le dire. Paske moun ki rejwenn Wendyy, oubyen moun ki se de gran piblik ki pa nesesèman de konsomatè rap, p ap vrèman retwouve yo nan mizik sa yo.